E bonjou e bonswa fanatik mwen yo. Sa depan lè n ap gade videyo sa. Nan lakou kay mèt Deblayi Baka, granmoun pa jwe. Nou rele fè l piti, fè l gran. Pa gen manti nan sa. Se nou l ye, nou se moun sa ki vle bon gran. Gras a mizèrikòd. Apre bèt nan dlo baka toutan gen lavi dyab la. Nou konn sa te deja, depi e lakay mèt Deblayi nou bezwen yon sakrifis bòlèt nou konnen m ap jwenn li. Jan w wè m ap lage bòlèt chak jou sou rezo a, se konsa tou mwen jwenn bòlèt la m lage l. Men sa k fè m pa lage bòlèt ankò, se paske mwen pa jwenn yon avantay nan men moun k ap swiv moun sa ki vle bon gran sou rezo a. E mwen sou TikTok, mwen sou YouTube, mwen sou Facebook ki a moun sa ki vle bon gan, ki avèk mèt Deblayi Baka sou TikTok. Nou konn sa l ye deja, se yon ougan ki san foulay. Kèk kote m vin ye m ap fè sakrifis pou bòlèt lajan pou lajan, pou tout moun k ap swiv moun sa ki vle bon gan. Bòlèt lajan pou lajan, moun sa ki vle bon gan, nou fè l, depi nou fè bòlèt la ba ou, Se peye lakou a anpi tou fè sa w vle avèk kòb. Sa depan moun nan vin fè sakrifis lakay mwen, se yon moun ki fè l yon bagay. La m gen tout kote pou m pase pou m tchwe moun nan bay moun nan. Pase sa moun nan fè se li l wè. Lakay nou nou jije tò rezon. La nou nan tou bèt nan tou toutan gen lavi dyab la ki di mèt Deblayi apre bèt nan dlo baka toutan gen lavi dyab la ki di bèt nan tou. Ti bèt nan tou 3 letan k ap travay ki di mèt Deblayi Baka. Men nou, nou nan, nou nan mond envizib la la. Tout moun ki ta vra, ki ta vle ale avè m nan mond envizib, pou yo konn sa kote mond envizib la, nou kapab kontakte moun sa ki vle wè nou. Men nou, moun sa ki vle bon gan, Ki di mèt Deblayi Baka, devan l se dòmi pòv leve rich. Atansyon. Avèk moun sa ki vle bon gan, n ap jwenn tout sa nou gen bezwen nan lakou a. Nou di ayibobo pou tout moun nèt, an jeneralman. Nou sele chwal nou, jan nou kapab monte l. Gras a mizè. Gras. Gras granmoun. Gras. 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 Gras manman. Gras. Gras poze. Ok se konsa nou fèl nan kay dyab la. Ok pa gen sa ou vin mande la pou pa jwenn li. Nou jite nou jije tò rezon kay dyab mèt deblayi baka. E jodi a la, nou vin gen yon sakrifis bòlèt. Nou vin gen yon sakrifis bòlèt lajan pou lajan. E tonye, mete kay dyab la la. Sa se pa. Se konsa n ap toujou fè l. Se konsa n ap toujou fè l. Kay dyab la. E yon moun ki ta bezwen yon regleman avèk mèt Deblay Baka, Blok Pwodiksyon, ou kapab pale de moun e se jan w wè l la. Jan n ap gade l la la mezanmi. Nou lakay mèt Deblay, nou nan dyab la la ansanm ak mèt Deblay Baka la, nou konn sa l ye deja. Ki vin fè regleman, ki vin pran yon lajan pou yon kliyan la, vin fè sakrifis. Nou konn sa l ye deja. Bòlèt lajan pou lajan, sakrifis nou. Ou menm ki ta bezwen soti nan mizè mezanmi an kontakte Mèt Deblay Baka, nou konn sa l ye deja. Lakay Mèt Deblay Baka, nou konnen n ap jwenn tout kondisyon nou. Nou konn kòman sa ye. Nan dyab la li ye la. Mèt Deblay mwen m tou pè la wi mwen menm. Non pa rete fè anyen avèk Mèt Deblay. Avèk Mèt Deblay Baka. Gwo demon gwo dyab. Madanm ou kite w, mari w kite w, ou pèdi travay ou, defwa yon moun fè konplo, yo konplo w, gras. Gras papa, gras la mizèrikòd, gras la mizèrikòd, gras la mizèrikòd, gras la mizèrikòd, gras la mizèrikòd. Gras papa. Gras. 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 Depi la nou ekri bòlèt la pou ou, ou pa ka pa gen solisyon. dife bòlèt la. E la m kouve bòlèt la pou ou rapid. N ap leve l, nou ba w. Lè w wè m ap lage bòlèt yo, y ap soti pip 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 la. Se pa dan k ap genyen 28. Jodi a nou gen 28, 30. E 28, 30 e 80 nan lakou a. Men nou ye, gras papa. Depi w wè la m vin kouve bòlèt la pou ou. 2 jou, 2 jou, 3 jou, 3 jou. Sa m vin jwenn ekri a la, annik ba ou sèlman. Baton chokola. Ok. Sa nou vin jwenn ki ekri a la, baton chokola. Kay mèt deblay baka. Depi e la nou fè seremoni an. Nou ekri bòlèt la. Depi w vini, sa w jwenn ekri a la, se li l ye. Ok. E pas dyab la pa vin mete boul la egzakteman la. Ba ou. Si w wè. E egzakteman. E sa w jwenn ekri a se li l ye. Sa dyab la mande w la ou ba li l, sa w jwenn ekri a se li l ye. Lakay mèt deblay baka se konsa l ye nou la. Gras la. Gras la mizèrikòd papa. Men nou. Papa. Men nou nan. Gras la mizèrikòd. Gras la. On nou mèt bo sou twa kòn. Jouk bo sou twa kòn. Bo dyab, bo demon. La. Apre papa. Jouk. Papa Legba, papa. Fè chemen papa. Men nou. Ouvè pòt la pou nou. Pou nou pase. Papa, nou menm nou la. Nou pral gen yon bagay li, papa. Nou la. Ban nou lavi pou nou bay, pou bay pitit nou yo, paske se sa n ap chache pou yo. Se pou sa nou pase. Men nou, si yon moun ta renmen ekri Mèt Deblay Baka, se 8 49 375 37 42. W ap ekri Mèt Deblay sou 8 49 8 49 8 49 375 375 35 42. E sou nimewo sa a, n ap kapab ekri Mèt Deblay Baka, 8 49 375 35 42. Lè n ap mete nimewo a, n ap mete plis 1 8 49 375 35 42. Moun Ayiti yo, nou kapab ekri m sou 509, plis 509 37 80 94 41. E kèlkeswa jan w ye, sa w genyen, ou gen 300 dola, ou gen 200 dola, ou gen 400 dola, 500 dola, w ap jwenn kondisyon kay moun sa ki vle bon gran, w ap jwenn kondisyon kay mèt Deblay Baka. Ok, ou pa genyen, vin lakay mèt Deblay Baka. Ok, nou gon lwa ginen nan lakou a ki fè leson 57 pèso pou moun Sendomeng yo. 57 pèso, lwa ginen sa fè leson nan kay mèt Deblay Baka. Yon moun ki bezwen dyab sakrifis la, ou kapab peye leson pou rele mèt Deblay Baka. Men, leson ginen kay mèt Deblay Baka 57 pèso. Tout moun nan Sendomeng, Babalo, Pònta Kane, Lanwestap, rele nou, ekri nou, vin fè leson nou pou vin tande pwoblèm nou, vin gade pwoblèm nou, kay mèt Deblay Baka. Ki di moun sa ki pi bon gran. Men nou, gwo dyab, gwo demon. Men nou papa. Men nou. Men nou. Men nou. Men nou papa. Ayibobo pou tout moun k ap swiv mwen sa ki pi bon. Ayibobo. Se te yon plezi. M ale.